Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chèn YouTube Les Productions de JMS, mwen se Jonathan Max Saint-Vé. Nan videyo sa mwen pral bay nou kèk konsèy pou si nou vle achte yon laptop oubyen yon desktop. Si ou se yon elèv, yon etidyan, yon tizègèm, yon pwofesyonèl nan kèlkeswa domèn, ou ka bezwen yon òdinatè. Toudabò, mwen pa konseye desktop yo paske nou konnen Ayiti gen ti pwoblèm kouran. Pou itilize òdinatè sa yo, fòk gen yon kouran ki stab. Men si ou gen yon kouran prive ki stab, ou ka toujou itilize l pou biwo w ni pou gamer yo tou. Premye bagay pou konnen avan w achte yon òdinatè, se ki pwosesè li genyen. Yon pwosesè se tankou se sèvo òdinatè a. Se li menm k ap egzekite tout pwogram ke ou genyen ladan l. Gen 2 gran mak pwosesè, Intel ki pi koni avèk AMD. Yon bon pwosesè karakterize pa vitès li, nonb de kè ke l genyen, epi jenerasyon l. Nonb de kè yon pwosesè ap detèmine konbyen aksyon l ap ka fè an menm tan. Pa egzanp, si w gen yon pwosesè de 4 kè, l ap pi fasil pou itilize 4 lojisyèl an menm tan. Vitès la eksprime an gigahertz. Tout tan vitès la pi ba, se tout tan òdinatè a ap pran plis tan pou l egzekite pwogram nan. Pwosesè Intel yo, menm jan ak AMD yo, gen plizyè denominasyon. I gen Intel Celeron, Intel Pentium, Intel Xeon. Sa yo ki pi itilize yo se Intel Core i3, i5, i7, i9. Kounye a la, si ou bezwen yon laptop pou fè rechèch, navige sou entènèt, etc., yon Intel Celeron oubyen yon Intel Pentium oubyen yon Intel i3 ap perfect. Si w se yon tizè game, yon etidyan nan enfòmatik, yon etidyan nan jeni sivil, w ap bezwen yon bon pwosesè pou pèmèt ke lojisyèl yo pral konseye w pou fè plan 3D mezon yo byen fonksyone. Si w se yon fotograf, ou bezwen retouche dè dizèn de foto san pwoblèm, oubyen ou se yon moun ki abitye fè montaj videyo senp, alò m konseye w Intel Core i5. Men, si w se yon montè de videyo k ap monte fim, m konseye w Core i7. Ok. Dezyèm bagay pou konnen se memwa RAM oubyen memwa viv. Memwa RAM se yon espas de stokaj tanporè denfòmasyon pou legzekisyon pa le pwosesè. Pa egzanp, si m bezwen kalkile ak tèt mwen san kalkilatris, 33517 plis 591 ka ba w 34108, nòmalman m ap pran yon bwouyon pou m ekri operasyon an epi sèvo m pral kalkile l. Se menm bagay la, fèy papye a reprezante memwa RAM nan, sèvo a reprezante pwosesè. Tout tan li plis, se plis l ap ka stoke enfòmasyon tanporè yo pi plis. Si w se yon pwofesyonèl nan montaj videyo e modelizasyon 3D, m konseye w 16 jiga de RAM, menm 32 si posib. Si w se yon gamer, yon moun ki fè montaj videyo 10, 20, 30 minit, m konseye w 8 jiga de RAM. Pou fotograf yo, m konseye n 6 jiga oubyen 8 jiga, kèk fwa 4 jiga, pa gen pwoblèm. Si w se yon senp itilizatè, ou bezwen gade fim, ou fè ti rechèch ou, tape devwa, 4 jiga RAM kòrèk pou ou. Twazyèm bagay pou konnen se ki tip de disk di li genyen e kantite espas li. Gen 2 tip disk di, HDD epi SSD. Disk di HDD yo pi mekanik paske se yon ti CD k ap vire ladan l. Toutan l vire pi vit, se toutan l pi rapid pou aksede a yon fichye, vice versa. Tip disk di sa yo konn rive nan 1, 3, 4 mil jiga ki ekivalan a 4 terabayt. E yo mwen chè. Men yo mwen pèfòman pase yon disk SSD ki totalman elektwonik e pi rapid. Men espas de stokaj yo toujou limite a 500 jiga, kèk fwa 1 terabay. Pou montaj videyo, m konseye nou 500 jiga. Nou ka toujou achte yon disk di ekstèn, HDD, pou stoke zafè pèsonèl nou. Apre sa, pou lòt moun yo, Se nou ki konnen sa n ap bezwen. Si n ap bezwen yon 128 giga, pa gen pwoblèm. Se nou ki konnen ki fim, kantite fim n ap genyen sou li, sa nou vle fè avè l. Katriyèm bagay pou konnen se kat grafik la. Kat grafik la se sa k gen pou wè ak kalite imaj la e rapidite defilman imaj yo. Si w se yon senp itilizatè, yon Intel HD ap kòrèk. Si w se yon gamer ou pa vle pou lè w ap jwe pou imaj la ap pede kole, yon Nvidia GeForce ap kòrèk pou ou. De mèm pou moun ki abitye fè montaj videyo yo tou. Senkyèm e dènye bagay pou konnen se periferik dantre yo, tankou pò USB, kask, mikwo, kat memwa SD, anplasman pou CD, pò pou kab entènèt, kab HDMI oubyen kab VGA. Si w se yon senp itilizatè, sa ki pi enpòtan pou ou apre USB, mikwo avèk kask, se pò entènèt. Paske lè w konekte a yon rezo pa Wi-Fi, ou pa prèske benefisye totalite vitès la. Alòke lè w konekte dirèkteman a rezo a, ou benefisye plis. Si w se yon fotograf, yon videyas, w ap bezwen anplasman CD a pou si w vle grave videyo sou yon CD oubyen yon mizik sou son beatmaker. W ap bezwen tou anplasman kat memwa SD a pou si w ta anvi enpòte foto oubyen videyo w te fè avèk kamera w. Pou m fini, laptop ke m ap konseye nou achte se yon laptop ki gen yon pwosesè i5. Paske i5 lan, li reponn a tout bezwen w. W ap ka navige sou entènèt nòmalman, w ap ka fè ti montaj videyo nòmalman, men l ap yon ti jan pi lan si w ap monte yon fim de 45 minit, inèdtan, inèdtan edmi, l ap yon ti jan pi lan lè w ap ekspòte l. De mèm lè w ap travay foto, si w ap travay yon ventèn de foto an menm tan, l ap pran pil tan. Pou memwa RAM nan, m konseye nou 8 jiga, 8 jiga minimòm. Nou ka rive jiska 12 jiga, pa gen pwoblèm. Se de sa yo ke m konseye nou. Men, m konseye nou achte yon laptop ki nòmal, paske ou pa janm konnen a lavni de kisa w pwal gen bezwen. Mwen, lè m te gen premye laptop mwen, mwen pa t panse ke jodi a m t ap bezwen pou m fè montaj videyo, bagay sa yo. E sa fè, m toujou gen ti pwoblèm lè m ap ekspòte videyo, yo pran tan, paske, pa egzanp, m t ap ekspòte yon videyo 3D, yon videyo 3D ki pran anviwon 10 segond, li pran 12 èdtan pou l ekspòte. 12 grenn segond, 12 èdtan pou l ekspòte yon videyo 3D. Sa se avèk yon pwosesè Celeron ki gen 2 kè yo. Ok. Li pran 12 èdtan pou l ekspòte. Alò, si n te gen yon Core i5, li t ap pran mwens tan pou l ekspòte. Epi tou, laptop sa gen yon memwa RAM de 4 giga. Kounye a m gen yon Mac Core i5, ok, k ap ban m vitès la byen nòmal. Alò, mèsi paske w gade videyo sa. M espere ke w ban nou love la, abone a paj la, aktive klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo k pral vini, paske gen bèl videyo k pral vini. Epi pataje a kominote w, paske enfòmasyon sa yo ka, yo ka bezwen yo, ou pa janm konnen. Epi n ap wè pou yon lòt videyo. Si pa egzanp nou ta renmen pou m apwofondi plis sou sijè pwosesè, memwa RAM, kat grafik, eksetera, nou ka jis kite yo nan kòmantè la, m ap dedye yon lòt videyo pou sijè sa yo. Mèsi.